Donk, mwen Mamika, se, konnen nou gen, nou fè bon eksperyans e nou youn apresye valè lòt. M toujou ap di Mika, yo polivalan, pa gen de Mika nan biznis lan. A chak fwa ke li fè yon bagay, m di, a, pa gen de Mika nan biznis lan, paske se Mika, Mika eksepsyonèl, kwa. Li moun nan, Mika se yon moun ki, m pa konnen. Pa rapò a sa k rive aswè a, Rutshelle, tout moun kapab, tout moun sou presyon, tout moun sou chòk. E pou ou menm, èske ou pa wè Mika fè pati de, bon, Mika pèdi lavi li nan plen travay li, li mouri nan sa l renmen. E sa te ka rive nenpòt atis, nenpòt pwofesyonèl. E jodi a, ou wè Mika tankou kisa? Ou wè Mika tankou yon lejand, tankou yon moun ki make non l nan biznis ayisyen an? Mika te toujou yon lejann, Mika te toujou fè non l. Mika pa t gen anyen pou l te pwouve a pèsòn ankò. Donk, tout moun te konnen l, tout moun te aksepte l, tout moun te wè l. Donk, Mika te toujou yon lejann, se pa jodi a Mika yon lejann, Mika te toujou yon lejann. Donk, yeah. Yon mesaj pou fanmi Mika, fanatik Mikaben yo. Bon, m di mes sympathies, toute la famille Benjamin, Lionel, Ti Lion, e tout fanmi Mika, madanm Mika, pitit Mika, donk mes sympathies, epi m ap kenbe yo nan priyè mwen, epi se tou.